Hello, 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 hello to my lovies. Kòman nou ye? Mwen swete ke nou anfòm. M ap di nou byenveni sou chanèl sa kote n ap kontinye aprann konnen kòman pou nou fè manje. Oubyen ou kapab wè tou ki diferans ki genyen lè ou menm ou fè manje ak lè mwen menm mwen fè manje. Paske nou soti nan 10 depatman Ayiti, chak depatman yo fè manje yon jan. Sa vle di jan pa w la bon, jan pa m nan bon. M pa kwè gen jan moun fè manje ki pa bon. Li gen dwa pa nan gou w, men pou moun ki fè l la l bon. So, jodi a mwen pote pou nou kòman m fè yon pate avèk sardin. So, kòm ou kapab wè, mwen gen yon pake farin, yon ti pake konsa a, ki m deja mete nan bòl mwen. Mwen repase l nan paswa 2 fwa. Epi m ap ajoute yon ze. Nan dlo sèl mwen ki deja la, m pral ajoute yon kiyè epis. Wi, of course, m ajoute yon kiyè epis, ou konnen. Ayisyen, m renmen lay, nan pran gou lay nan manje, so m ap ajoute yon kiyè epis nan dlo mwen. Apre sa, m pral ajoute 2 kiyè bè. Pou bè lan, ou kapab ajoute nenpòt bè ki fè w plezi. Ou gen dwa ajoute bè Marianne oubyen bè magarin. Bò isi an, m ka jwenn bè sa ke ou itilize pou mete nan pen. Epi, m ka still itilize li. Mete 2 kiyè bè nan farin nan avèk yon ze. Apre sa, m ap ajoute dlo sèl mwen ki deja gen yon ti epis ladan l. Ok, babe? Ann swiv ansanm. E la, ou kapab wè ke m ajoute 2 kiyè bè avèk yon ze. M deja ajoute 2 kiyè bè avèk yon ze. Kounye la, men avan m ajoute dlo sèl mwen avèk epis lan, m ap marine farin nan, ze an avèk bè a ansanm. M ap fè si ke yonn antre nan lòt, byen melanje avan ke m mete dlo a. So, vwala, lè w fin mikse farin nan, bè a avèk ze a ansanm, se konsa l sanble. Wè jan l sanble? Se konsa l sanble. Epi kounye a la, mwen pral ajoute dlo sèl mwen pou m kapab bat li. Kounye a, lè w fin ajoute dlo a, w ap pran tan w pou w bat li jistan ou wè farin nan vin byen rale. Lè l fin byen rale tou, l ap swa. So, li p ap kole nan dwat ou ditou. Si w wè l kole nan dwat ou, konnen l poko rale. Bat li jistan l byen rale, epi w wè l pa kole ni nan plat lan, ni nan dwat ou. La ou kapab wè pate a ke m fin bat, wè, li pa kole ditou. Paske mwen byen melanje l e rantre tout engredyan yo. Kounye a, mwen deja gen sardin nan ke m deja prepare pou m kapab mete andedan pate a. Men m p ap montre nou kòman pou nou fè sardin nan non. Paske ou ka itilize nenpòt fas ou vle ladan li. Pou m montre nou kòman pou nou fè sardin nan, se pou yon lòt fwa, men se pa pou jodi an. Paske ou ka wè l pa gen dlo ladan, se sèl sardin nan avèk zonyon ke m ajoute. M t ap ajoute piman wouj e piman vè, but malerezman nan moman an m pa gen. So, zonyon it is. M pral ajoute sa andedan pate a avan ke mwen fri yo. Lè m fin ajoute sardin nan, lè m fin elaji pate a, m ajoute sardin nan pou m kapab fè si ke sardin nan pa sòti. M jis pran yon fouchèt, m peze bò yo. Epi lè konsa tout bagay rete andedan, pa gen anyen ki soti. Vwala, ou ka fè ti design si w vle, but m pa bezwen tout design sa yo, so sa sifi. Epi, m pral fri l. E nan lwil mwen ki te deja cho, ke m te deja prepare avan. Pati sa m pa montre nou paske tout moun konnen kòman pou yo prepare yon lwil pou yo fri pate. So nan lwil mwen ki te deja cho, epi kounye a m ap kontinye fri pate yo. Ou, li santi tèlman bon e m konn yo trè gou, m pa ka tann pou m manje. E vwala, pate yo ki prè pou manje. Gen moun ki renmen manje pate le maten, gen moun ki manje l pou lunch, e konsa tou gen moun ki manje l pou soupe aswè. So, nan ka sa a, si w ap manje pate le maten, ou gen dwa bwè dlo, ou gen dwa bwè yon vè ji. Men si w ap manje l aswè, ou gen dwa bwè yon byè, oubyen konsa ou kapab pran yon ti chanpany, oubyen ou kapab bwè diven pandan ke w ap manje pate w lan. Men gen moun tou ki pa jis chwazi bwè dlo. So, si w chwazi bwè dlo, apre w fin manje pate an, ou kapab manje yon fwi jis pou fè yon ti desè, m te kapab di. E tou, gen moun tou ki renmen manje pate yo, jis kenbe l nan men, yo mòde l, yo pa konplike anyen. Men konsa tou, gen lòt moun ki zuzu, ki bezwen yon fouchèt ak yon kouto pou yo koupe pate a, pou yo ap manje l. Epi vwala, mes amours, se konsa mwen fè yon pate ki bon anpil avèk sadin. Mèsi a tout moun ki te pran tan nou gade videyo an. Like and subscribe and share. Epi konsa n ap kontinye grandi. Epi a tout nouvo abòne m yo, mèsi, mèsi paske nou chwazi fè wout lan avè m. E m pwomèt nou ke nou p ap desi. So, à bientôt mes lovies. Thank you. Bye.